Lavi moun. Menm si moun nan ta gen yon pwoblèm ansanm avè w, ke lajistis fè djòb li. M pa gen pou m anvi la, pou m swete lanmò ni voye touye yon moun. Sa mwen menm mwen toujou di mwen kont li. E w ap wè ke mwen menm, mwen kòm sosyaldemokrat, pran responsablite m, mwen kondane lanmò Pétion Jospit ke yo te rele 12. Men, m pa kapab bliye ke 12 se te yonn nan moun ki te akote a Marius Mayette. Yo te rele l chimè Lavalas alepòk. Se li ki te monte al kase emetè radyo nan Boutilye. Se li ki te rantre nan inivèsite a, kase pye pak yo. W ap pale de 12 Ki fèk mouri a. Men moun yo, jèn yo pa konnen sa. Men jèn yo pa konnen, alò se yon bagay ki pase avan yè wi la. Hospit, Pétion, e 12 yo te rele l. E se yonn nan moun ki te nan moun ki te nan, ki te gen bra ame, ki nan bra ame prezidan Aristide te genyen, l te ladan l. Donk, gen anpil, gen, yè swa m tonbe sou yon atik konsa, mwen mete l nan pwofil m, stati m. M jwenn yon atik, m kwè se Nancy Roc ki te ekri l. Donk, an 2004. Donk, mwen, donk, nou t ap analize pwoblèm ensekirite a pou m montre w ke anpil fwa gen moun ki denonse yo. Men la sistèm jidisyè w la tèlman fèb, e kòm tou menm moun ki nan tèt leta a k ap itilize jèn nou yo pou yo mete dwòg nan men yo, pou yo kapab kraze sèvèl yo a, se menm politik sa yo ki ba yo, yo mete yo an kondisyon pou yo ka itilize yo, yo vin kòve a ba mèsi. Vwala e Edmond Supplice Beauzile mwen genyen e yon konfrè, konfrè mwen e Edens Debat Edens e de tout Ayiti e m pral fè yon ti pale avèk li piske m te di Edens e n ap fè yon ti pale aswè a sou sa se vre ke nou p ap rete twòp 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 men Edens te genyen e yon kòmantè sou kesyon sa a e m te di l ke n ap fè yon ti pale aswè a la. Edens! E. Gen moun ki estime ke Edmond te kòrèk bò kote pa yo. Radio Mega. Èske m mèt pran 2 moun ki ka fè yon ti entèvansyon sou sa, sou deklarasyon Edmond lan? 2 ou 3. Trè rapidman. 2 ou 3, pa plis. Ok, 2 ou 3 moun, ann ale. E gon zanmi ki di l ta renmen envite madan Rospide nan yon bagay. 2 ou 3, 37 11 87 34. Pa gen kòmantè? Si pa genyen, an nou avanse. Gon moun ki gen yon ti bagay l ap di. Alo, bonswa. Alo? Alo, bonswa. Alo, bonswa. Wi, ann al rapid. Donk, e mwen menm, selon konsta m de deklarasyon madam Edmonde Supplice Beauzile la, li trè kòrèk. Se sa sèlman m t ap di. Mèsi anpil. Alo, bonswa. Wi, bonswa. Monchè, lè emisyon an te fèk kòmanse, ou te di yon pawòl pandan emisyon an ou pwouve l. Se ke Ayisyen s on nasyon ki ipokrit. M pa ka konprann lè yon moun mouri y ap di tout bagay byen de li, epi kou yon moun raple de bagay negatif ke moun nan te konn fè, epi yo twouve ke o moun nan mouri, yo pa dwe fè rapèl sa yo. Alò Duvalier k mouri la, sa l te konn fè mal yo, yo pa dwe raple yo tou? Depi yon moun mouri pa raple sa l te konn fè k mal? Sè, gad, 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 gad sa misye al rale, mesye. Misye al lwen, wi. Mèsi, mèsi, mèsi. Li konnen, misye al lwen, wi. Alo, bonswa. Kòman w ye, Guerrier? M anfòm. M ap salye w. Mwen menm, Guerrier, m se timoun Kafou. E lè m tande y ap pale de 12 ki mouri, mwen di non sa a m konn abitye tande l. Mwen gen yon tonton m p ap site non l sou radyo non. Li te konn ranje 12. Èske 12 pa t konn nan zafè, lè m di nan zafè a, te konn ap mache avèk yon majistra Lavalas ki te rele Harold Sévère? Raple m. M pa sonje. Wi, mennen ankèt sou sa. De moun sa yo te konn vin lakay mwen, tonton m nan te konn ranje machin pou yo. Li te teknisyen yo. Lè a, m ap raple m 12 sa a, m raple m, si 12 sa pa t polisye, l te yon ajan sekirite. Wi, mwen menm m fèt an 83. Mwen pa di se vre sa yo di de 12 yo, men non mesye sa te konn site nan lane 2004. Tande byen sa m di wi. M pa di se vre. Si Edmonde Supplice Beauzile raple sa, yo pa vle, yo pa dwe tiye l pou sa. Se jis yon rapèl. Gen jèn ki pa konnen sa. Tande byen, m pa di se vre. Li rete a lajistis ki pou pwouve si se vre. Men non mesye sa te konn site nan yon pakèt bagay. Mèsi anpil. Men se non 12 la m te konnen. Mèsi anpil. Lè m vin Rospide la m pa t konnen l. Se pandan li mouri epi gon moun k ap di se 12 la l te konnen. Epi m di, oh! Mesye sa a, m konn mesye sa a. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Wi. E n ap pran dènye moun, vrèman dènye moun. Alo, bonswa. Wi, bonswa. Wi. Wi, mwen menm m apiye Edmond Supplice a 100% paske l ap devwale yon seri de bagay ki te konn fèt. Menm lè se asasen l te ye, l sipoze di l se yon asasen. Mèsi anpil. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Wi. Mesye Guerrier, pandan moun sa yo k ap vin ap pale sou 12 la, èske yo pa bay Lama Belizaire rezon lòske l ap ede raple moun de istwa fanm nan, fanm adiltè a? Maten an m tande l sou radyo l ap fè deklarasyon sou sa, si y ap ede di 12 di 12, èske Edmond Supplice Beauzile nan pati li ye a, pa gen anpil moun ki pase nan prezidan, nan premye minis ladan l, paske mwen konnen Kaplim te premye minis. Èske l te raple sa Kaplim konn fè, met mò nan lari, sou mouvman Aristide yo, epi tout sa Martelly te patisipe, mwen menm m gen videyo a, kote yo fè fim grenn nan bouda a Martelly ap fè tout sa l ap fè yo. Mèsi anpil. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Dènye oditè, wi. Monchè, m remake gen madanm nan li lach anpil. Si l ap denonse, l ta sipoze denonse anpil bagay. Fò l ta di kòman etidyan k te mouri bò stad la, la planifikasyon pati li a kòman l te ye, nan boule pati nan ri Kameleyon, kòman pati l la te ye nan espas de konsètasyon. Monchè, si l ap denonse, fò l ta denonse anpil. Si l ap montre l se yon moun ki serye. E si l pa vle tou, mwen m ap denonse li, m ap mete plis non moun deyò pou li. Mèsi anpil. Nou gen oditè aletranje. Ban m pran dènye aletranje sa a. Dyaspora m nan, m pa ka abandone l. Oh, m pèdi l malerezman. M pèdi oditè sa a malerezman. E, bon! Nou pral pran, nou pral pran de lòt bagay. Mwen genyen, se lè ap mache, bon, kesyon sa a, ti ankèt Wendy fè l mennen an, m ka pran l demen, paske li gentan 22 la a. Pa bliye m genyen e l'avenir de Jovenel Moïse. M pral wè, m sipoze pale de ekspè endepandan ke Jovenel Moïse mande pou rapò Petrocaribe yo. Fò m ta fè yon ti kout pye, jodi a e fèt Jean Bertrand Aristide, fò m ta fè yon ti pale de Jean Bertrand Aristide un tout petit peu. E kòm m deja pran yon sijè sou Hospit deja, n a tounen sou deklarasyon madanm ni an. Paske ki sa k pase, se Wendy Phel, ok, Wendy Phel ki ap viv an Frans, e ke m estime ke misye prezante, misye mennen yon ti ankèt pou mwen ki ekstrèmeman enteresan, ke n te ka wè demen si Dye ve. Men Wendy Phel, kite m di w felisitasyon. M kwè li, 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 misye lage l sou YouTube tou, nou ka al wè l, Wendy Phel lan. Men m te byen anvi pataje sa ansanm avèk nou. Kounye a, m te bezwen mande Wendy Phel, pa egzanp, genyen de bagay ke m wè l eseye avanse, e se kanmenm, bon, mwen m twouve ke misye trè kòrèk. Èske m ap jwenn Wendy Phel kounye a? Paske misye ta sipoze kanmenm konekte emisyon an. Se vre ke lan Frans sa fè prèske 3 zè di maten, si m ap di l konsa. E men misye te sipoze konekte ansanm avèk nou. Jean Penel Germain, e m ap kontakte w toutalè. E men, e si m pa jwenn li, n ap pale de sa demen si Dye ve. Ok, kanmenm. Men, se de revelasyon ki ekstraòdinè. Revelasyon ekstraòdinè e ke, bon, mwen menm mwen panse ke, m ap mande moun yo pa rele, pa rele nan emisyon an. E piga n rele, ok, pa rele, m priye n de gras pa rele, paske m pral eseye gade pou m wè si mwen kapab fè nou tande ti ekstrè sa. Se Wendy Phel ki monte yon ti repòtaj konsa. Mwen ba l kredi an. E, ok, li te, li pale de sa. Mwen, m twouve ke jounalis lan fè yon travay ekstraòdinè. E m te vrèman vle pataje sa ansanm avèk nou. M pale, m site non, Wendy Phel. Ann eseye pou nou wè non. Sa yo panse de deklarasyon sa a. M ap fè n sonje ke deklarasyon sa a, madanm Rospide Pétion li fè l kèlke jou, 24 è oubyen 48 è oubyen 96 è aprè lanmò Rospide Pétion. Sa vle di, se pa t yon bagay ke l te di plizyè semèn aprè, non. Se menm semèn ke Pétion mouri an, 2 ou 3 jou aprè, oubyen le landemen menm ke l te fè deklarasyon sa a. E son koupe. Èske zanmi sa a vle entèveni ansanm avèk nou? Bon, son koupe epi fò n ranje l. Bon, son an ap koupe de tanzantan, men m espere ke demen si Dye ve n ap pale avèk Wendy Phel epi n ap eseye gade kesyon sa.